manje tèt la, se yon rityèl mistik, yon rityèl espirityèl ki lye sitou avèk lwa mèt tèt ou, men se yon rityèl yo fè l nan yon moman trè espesyal, peryòd inisyasyon. Yo ka fè l tou pòs inisyatik ou, sa depan. Ou ka fè l si w santi w bwouye. Gid espirityèl ou a, moun k ap kondi w lan, k ap kondwi w lan, li ede w pèmèt ke yo gen yon travay yo fè pou ou, apre sa yo bay mèt tèt ou manje. Hen! Tande m! Si se yon rityèl espirityèl, e kisa l fè? Li kapab mete w sou chemen w. Menm si w te inisye deja, ou kapab fè inisyasyon sa a. M salye tout mèt ak mètrès k ap tande mesaj sa a. Lwa mèt tèt la, pa bliye ke lè n di tèt, nou wè siège de la conscience. Nou wè lam, nou wè lespri. Si se lespri nou wè, enben se lespri a k ap gouvène moun nan. Lè n di manje tèt la, se yon fason pou n di yo nouri enèji an, yo rann li pi fò, pi solid, yo ekilibre enèji a nan tèt ou. E sa fè yo di fòk ou balanse enèji a. E pa pou san rezon yon moun ki kanzo. Si moun sa te avan sa li te konn gen kèk lwa, ou wè l ap woule atè li pa t ka kenbe lwa a, enben lòske yo fè seremoni manje tèt pou li, yo fòtifye enèji, ebyen yo resantre enèji an, se pa ou wè moun sa kounya li gon dimansyon e ou pap wèl gen lwa pou l ap woule atè. Se pa lwa w yo pran yo mete yon vye tenten nan tèt ou. Jan moun yo konn di a. Ebyen, medam e mesye, lòske nan kesyon lwa mèt tèt la, nan manje tèt la, manje tèt la siyifi nourrir, w ap nouri enèji a ki lye avè w, ki lye avèk ou menm, destine w, pèsonalite w, moun ou ye a. M salye w. Oche. Ki nouri pèsonalite w. Tout nèg ki kache yo, ki pa vini, vin pran bèt. E yon zenga k ap pale. Vin pran bèt. Nou pa byen kache ap moute, ap kouri. Mwen wè nou, vin pran bèt. Apre sa pou n fè live pa nou. So, kidonk, piske yo nouri enèji an, ki lye avèk pèsonalite w, lè n di manje a, ebyen, lòske nou di nouri, yo fòtifye enèji a e yo ekilibre w pran plantè. E sa yo fè. Donk, manje, lè w di yo fè manje tèt, li siyifi, li siyifi, li siyifi nourrir et fortifier tèt moun sa a pou rann li gen sètèn ekilib sur le plan spirituel. Chan zengalaka. Pou rann li gen sètèn ekilib sur le plan spirituel. Yo rele m Jan Zengalaka. Ou wè sa, pè sa, krent sa, respekte sa. Ou a twaze m, men w ap tande m an kachèt kanmenm. Se nan mwen pou nou vin aprann. Ebyen, Rituel sa a ke m ap pale ki rele manje tèt la, ke m sot defini lwa mèt tèt pou ou, live sa a enpòtan, ke m sot defini lwa mèt tèt pou ou, m p ap menm di moun yo ekri great live, good live, m p ap di moun yo ekri voye sesi, kado, jan moun yo konn di tapote, paske live sa a enpòtan. Wi, y ap gade m Salomé Kimia. Lwa mèt tèt la, E depi nonm sa la, m di yo vin pran bèt. Yo fache, yo pa konnen depi m live yo gen pwoblèm. Ou mèt wè live yo pa gen 10,000 moun, 3,000 moun, men moun ki la yo, se de moun k ap ka ede lòt moun. Nou pral rebalanse. Lwa mèt tèt la, Jan Zenga k ap pale avè nou. Lwa mèt tèt la, m sot pale avè nou, m pale avè nou lwa mèt tèt, manje tèt. Men kounya, medam e mesye, ki objektif sa a, rityèl sa a ki rele manje tèt la? Lè yo di manje tèt, m sot eksplike nou. Lè yo di manje tèt ke m sot eksplike nou, ebyen, manje tèt la ke m sot eksplike nou an, li se yon seremoni mistik, li se yon seremoni senbolik, li se yon seremoni tradisyonèl, yon seremoni espirityèl ki chita, ki gen yon pakèt mistè ki degaje anndan l, pou m ta pale pi byen pou ou. Li swiv linye familyal moun nan, li swiv. Mèsi, mèsi, prensès. Li swiv linye familyal moun nan oubyen linye inisyatik moun nan. Sa sa vle di? Linye familyal. Linye familyal ou, si ou inisye nan on lakou, ou se pitit lakou a, jan ou vin nan lakou ak kè w, ak lanmou, jan ou awmonize w avèk enèji ki nan lakou a, w a sezi wè. Gen de nouvèl se ou menm k ap jwenn li. W a sezi wè lwa nan lakou sa yo swiv ou, w a sezi wè lwa sa yo travay avè w pi plis ke moun ki fanmi lakou a sou le plan de manyè san. Ou inisye nan sosyete, ou inisye nan lakou, w a sezi wè Etyèn, w a sezi wè Salome Kimiya, ke nan lakou sa a, lwa yo plis mache avè w e lwa sa yo ap danse nan tèt ou cheri love kanmenm. Madam sekretè, fanm vwayan.